Men Ayiti Exchange, HayitiExchange.com. Sa m ap di la, sa m ap di, sa w ap di la, sa w ap di, sa l ap di la, sa n ap di la, sa y ap di la, sa y ap di, sa y ap di la, sa y ap di. Yon sèl nou ye. Thanks for inviting us. Please introduce yourselves. Ay, once again, n ap di yon gwo kout chapo pou Haiti Exchange, you know what I'm saying? And then, nou se yon sèl la, right? M se Tèt Pwav, ok? And this is Voodoo. Yo, Voodoo reprezante yon sèl. Yon sèl nou ye. A mwen m se G Money, man nan kay la pou m fè tout moun yo konnen mouvman sa se yon bagay nou pral fè non-stop. Wè, mwen m se Samba John, on leader nan Yon Sèl Nou Ye a, on rapè tou, ou konprann, nan mouvman. Nou tout la, ou konprann, se rapè, rap kreyòl, on sa pou pouse mouvman pou pi douvan. Epi e sa nou reprezante, yon sèl nou ye, ou konprann. N ap pran banyè lan, ou konprann, pou li pa tonbe, ou konprann sa m vle di w lan. Okay, so how did you guys meet? I actually, okay, when I just came to New York and I met John, I tell him, all right, what you think if we set up a group together, like, you know, have a band, you know, he say, all right, that would be good. So what we do, we call the name Yon Sèl Nou Ye. Okay, now tell us, where are we now? People looking at this might think we're in Haiti, but we're not in Haiti. Tell us where we are. Kote nou ye? Yeah, that's for sure. So, I'm gonna let Voodoo, you know, answer this, you know what I'm saying? All right, all right. Hold on, hold on. I'm gonna let G Money, because the question was, where are we right now, right? Yo, G Money. Pale moun yo mwen. Yo, what up, what up? Once again, m pran mic la, m fè nou konnen nou an Crown Street nan baz Wallace la. Se sa sèlman n fè, sa e kesyon sa G Money lage pou yo, sa e baz Wallace la. Nou pa Haiti, nou Brooklyn City. You know what I mean? E kounye a, yon dènye mo pou fanatik yo. Dènye mo. Ok, bon, se Voodoo, e mwen k bòkò djaz la. Nan moman la. Èske ou bòkò tout bon? Oh, ah, gade. Nou poko ka reponn kesyon sa. Dènye bagay m ta renmen di, m ta renmen fè tout ti mesye k ap fè rap kreyòl Ayiti yo oubyen lòt kote tou. Mouvman sa nan moman la, se li menm ki vwa jenerasyon an. Revolution time, right about now. Wi, sou dènye kozman an, e n ap di li AJP an gran jan n pale, fò moun yo fè sa k bon. Ou konprann? Mouvman hip hop sa a avèk Haiti Exchange k ap voye l monte san frennen, fò n sipòte l jiskaske l rive kote l dwe rive a, paske yon sèl la l di li sèmante, fò l fè l nèt al kole, pede fè l, way, kou kou. Toujou anvi sizonnen MC, fri ou bouyi, manje MC, tankou lanbi, m peche MC, m pini MC, m demanti. Men Ayiti.